Imigrasyon nan peyi Repiblik Dominikèn bay gwo kè sote jounen jodi a. Apre Abinader fin pran desizyon pou li mande imigrasyon, lapolis ba yo 10.000 Ayisyen chak semèn ann Ayiti. Voye 10.000 Ayisyen chak semèn ann Ayiti. Bagay sa a pran yon lòt nivo, li pran yon lòt dimansyon an Repiblik Dominikèn kote tout lasent jounen, jounalis yo, dominiken yo, se de sa y ap pale. Genyen menm ki di Ayisyen satire peyi a, twòp Ayisyen anndan peyi a, yo menm yo pa jwenn lopital, yo pa jwenn lekòl, tout lekòl yo plen Ayisyen, tout lopital yo plen Ayisyen, kidonk yo menm yo pa kapab ankò. Yo menm arive di, pa gen lòt peyi sou latè k ap pran sa a nan men pyès migran. Donk sa vle di ke yo fè konnen Ayisyen anvayi yo twòp nan peyi yo. Donk Ayisyen prèske, yo menm di Ayisyen prèske pran peyi a nan men yo. Donk se pa la nou ye. Gen de Dominiken, gen de jounalis ki ta fè konnen ke Ayisyen yo, lè yo vini, yo maltrete peyi a, y ap fè bezwen yo atè. Donk tou sa yo, se de bagay ke Dominiken ap kritike pa bò kote Ayisyen yo. Kidonk, bagay la li vin dejenere pa bò isit. Donk, Ayisyen ap viv a gwo kè sote. Gen de Ayisyen menm k ap dòmi nan lari, gen de Ayisyen k ap dòmi sou do kay. Donk, tou sa yo, donk, Ayisyen ap pase gwo kalamite an Repiblik Dominikèn. Donk, n ap mande otorite ayisyèn yo, donk, pou yo pran bon jan mezi pou resevwa, donk, sitwayen ayisyen yo k ap rive sou teritwa Repiblik Dayiti a. Kidonk, nou konnen kriz ann Ayiti a, donk, pèmanan. Donk, sa k gen la ann Ayiti, twòp pase li pa ase, kounye a la. Donk, pwoblèm ki vin genyen an, se paske Etazini li menm pral antre lan koze voye moun tounen. Sa a, se li ki bay pi gwo kè sote nan moman sa la. Wè Dominiken k ap fè ravaj la, ki mande 10.000 chak semèn. Donk, sa pa anyen ke kantite nou pral jwenn ke Etazini pral voye ann Ayiti. Sa vle di sa, mwen menm, m te ka rele l abse sou klou. Èske nou konprann? Donk, sa k anba a pa gen posibilite pou li viv, epi lè w gade pou w wè, ou pral jwenn yon lòt kantite ki pral mete sou li. Donk la, bagay la pral konplike nan men ti mesye k ap goumen pou pouvwa yo. Ti mesye k ap fè lòbèy anndan peyi a. Donk, bagay la pral anpil nan men yo. Donk, kòm Edgar Leblanc te la, li pa la ankò. N ap mande Leslie Voltaire, èske li gentan gen nan plan li, kisa li gentan gen nan dyakout li pou sitwayen sa yo k ap antre nan peyi a? Pou sitwayen sa yo Dominiken ap voye ann Ayiti, èske li gentan prepare pou Ayisyen sa yo? Gen yon jèn gason ke imigrasyon arete. Jèn gason sa rele Vilaire, se yon jèn gason ki ap rakonte Diario Libre kijan yo trete l anndan AINA. Se tris pou ap gade, misye di w konsa ke nan anndan AINA, se pa kote pou moun te ka fè yon minit. Ok? Li di tretman yo, yo ba l yon tretman inimen anndan AINA. Misye di yo kite l fè 3 jou san manje. Donk li soufri anndan AINA. Donk jèn gason an, li t ap travay Punta Cana. Donk se pandan li nan lari, donk kamyon imigrasyon an pran l, se sa li deklare Diario Libre. Donk li di li pa ta swete Ayisyen viv moman sa yo. Men malerezman, se moman Aïna a, e anpil Ayisyen ap swiv. Gen de bagay moun yo, gen de bagay moun yo pa rive konprann. Lè imigrasyon pran ou, kòm yo mande 10 000, lè yo pran ou, yo al mete w Aïna, kèlkeswa kote yo pran w lan, nan Repiblik Dominikèn, y al mete w Aïna. Lè w rive Aïna, se la k lanfè a. Aïna depi w la, toutotan yo pa jwenn kantite pou yo voye an Ayiti a, ou p ap fè yon pa. Kit ou te gen lajan pou manje, kit ou pa t gen lajan pou manje, se la pwoblèm nan ye a. W ap rete la. W ap soufri la, w ap pase mizè la. Kidonk, bagay yo vrèman konplike, vrèman dejenere pa bò isit. Li pa fasil vrèman pou Ayisyen yo. Kounye a yo mande pou Ayisyen pa moute machin, pa pran moto. Donk, sa vle di ke Ayisyen pa ka sikile an Repiblik Dominikèn. Donk, kèlkeswa jan sa ta ye. Donk, n ap mande otorite yo ankò pou yo pran bon jan mezi pou resevwa Ayisyen sa yo k ap antre anndan peyi a. Paske isi yo pa kapab, se nou menm ki pou fon jan avèk peyi a, mete peyi a nan yon stabilite pou jèn gason, jèn fanm retounen lakay yo kounye a la volontèman pou yo al travay, pou yo al viv. Paske pa gen lòt kote sou latè ou kapab alèz. Donk ou wè la nan moman sa la, kote Abinader pran desizyon sa la, donk pral gen lòt peyi kounye a la ki pral ouvè pòt yo bay Ayisyen. Men pwoblèm mwen genyen, mwen menm, se lakay mwen pou m ta alèz, se lakay mwen pou m ta tounen. Donk, gen lòt peyi ki pral ouvè pòt yo. Gen lòt peyi ki pral di, a, pa egzanp, m ap tande, Brezil pral ouvè pòt li, ou pral wè yon pakèt Ayisyen prale. Si apre sa Biden fin fè la, donk, nou wè kijan sa pase, donk mwen menm, m pa t ap, m t ap pran desizyon, se lakay mwen pou m rete. Lakay pa bon, an nou met tèt nou ansanm pou nou fè lakay bon. Lakay ka bon. Si nou vle, lakay ka bon. Paske nou tout, nou tout soti, nou tout kite l. Donk nou tout konnen kijan sitiyasyon peyi a ye. Peyi a difisil, men an nou fè l fasil. An nou met tèt ansanm. Dirijan yo, konprann sitiyasyon pèp la. Jan pèp la ap viv la, li pa bon, li pa nòmal, li anòmal pou nan tan sa la, pou n ap kontinye viv konsa. Donk, an nou mete tèt nou ansanm, an nou di Abraram di sètase, donk nou kouri twòp, nou mache kay moun twòp, an nou retounen lakay, volontè pou nou al fè peyi, pou nou al pale peyi. An nou al bay dènye kout men an pou peyi a chanje. Men pou peyi a chanje, se nou k pou met tèt ansanm. Peyi a p ap chanje pou kò l. Peyi a p ap chanje avèk modèl nèg sa yo k ap dirije l la. Peyi a p ap fè yon pa avèk jan de ti paskout sa yo k ap fèt anndan pouvwa a. Se nou k pou mete tout tèt nou ansanm pou nou di non, ti paskout sa a p ap bon pou peyi a. Li lè li tan pou nou, pou Ayisyen konprann ke se pwòp Ayisyen k ka rezoud pwoblèm Ayiti a. Li lè li tan pou nou konnen ke si nou pa met tèt nou ansanm, peyi a p ap janm chanje vre. Fòk nou konsyan de sa. Nèg k ap goumen pou pouvwa yo, èske w panse y ap vin bay yon rezilta avèk sa k gen la, ak kriz pèmanan k gen anndan peyi a? Èske w panse Leslie Voltaire gen volonte pou l rezoud pwoblèm ki anndan peyi a? Èske w panse gwoup nèg sa yo ki la a, èske w panse yo ka rezoud pwoblèm nan? Èske gen volonte? Èske apre deklarasyon premye minis lan te bay la, Garry Conille, kote l pral pran vil pa vil, kay pa kay, katye pa katye, èske gen volonte pou sa fèt? Èske li kòmanse fè sa? Èske ka a pa vin anpire? Sa vle di ke pa gen volonte. Donk, se Ayisyen, se pèp la ki pou deside met tèt ansanm pou peyi a rale yon souf, pou peyi a chanje, pou peyi a mache. Paske la, jèn yo pa ka viv lòt kote ke Ayiti. Se Ayiti pou nou retounen, se Ayiti pou nou al viv, se Ayiti pou nou al goumen pou peyi a chanje.